Surprise! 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 Jesus! Surprise! Baby, surprise! What's going? Jesus! Baby! Yeah! Surprise! Baby, surprise! Baby! Baby, surprise! What is it? Jesus! Baby, surprise! As in how? Now where is the surprise? Jesus! Baby! Hey, God! Jesus! What is going on? My money, my phone. Where your money, your phone? What happened to them? Baby, surprise! As in how? Now where is the surprise? Even me, I'm surprised. Even me, I'm surprised. Jesus! Jesus. Yeah, I don't like this thing you're doing, please. Look at the way you just scattered my hair. I'm coming from somewhere now. I'm even planning to go back. Now I have to go and take my time to dress myself again. What's all this now? Baby, you will not understand. Che! Che! No useless surprise. Where is the surprise now? Baby, they surprise me. M panse ke ou fin gade videyo sa ou ri ase. Dayè, s on bèl videyo. Good acting. Pa gon moun k ap gade videyo sa ki p ap ri. Gon bèl travay ki fèt nan videyo a. Trè komik. Men kounye a la, apre w fin ri, ki leson w tire de sa k pase nan videyo a? Pandan ke gon bèl leson ki pase nan videyo a. Ban m di w, si w pa wè leson an, ban m di w. Premyèman, madanm ki jwe wòl madanm nèg yo fouye a, li gwo vant. Alò, m pa konnen si se vant li ki gwo, men mwen menm m wè l ansent nan videyo a. Kisa misye fè? Li mennen de fanm nan kay li a. Swa pandan l al nan mache, l al achte yon bagay, misye mennen de fanm nan kay la. E vwala ke l vini, li oblije bare zye l pou medam yo soti, e medam yo fouye nèg la. Nèg la pa ka louvri, pa ka retire sèvyèt la nan zye fi a pou l di, cheri men y ap vole m. Kòman medam yo te fè rantre, pòt la te fèmen? Ban m di w. Ou ka di, a, s on videyo. Men m ap di w gen nèg k ap fè l tout bon. Gen nèg, pandan madanm li soti la, l al achte yon bagay, l ap fè yon fanm rantre anndan pou l kraze l. Mesye, sèl sa ke m ka di yon nèg, mwen menm, m pa konseye yon nèg fè enfidelite. Men si ou santi w jènjan ase, si ou santi grenn ou plen men w, ou vle fè l, jis ale lwen. Pa mennen moun andan kay kote madanm ou ap dòmi, kote w ap dòmi ak madanm ou. Dayè, moun w ap twonpe madanm ou avè l la pa ta sipoze menm konnen kote w rete. Pou sekirite madanm ou, pou sekirite pa w. Paske w ka sezi wè, moun w ap twonpe madanm ou avè l la, li ka vin plis enterese nan ou ke madanm ou, e l ka wè madanm ou pa merite w, epi l vin fè l mechanste sou konsyans ou. Antouka mesye, sèl sa ke m ka di nou, si nou santi grenn nou plen men nou, nou santi nou anvi fè vakabon, ale lwen. Pa fè l nan zòn nan, pa fè l anndan lakay nou. Menm si nou ta wè nan dòmi, nou ta wè nou mennen yon fanm lakay madanm nou, kote n ap viv ak madanm nou an, reveye. Paske rèv sa pa bon ditou, ditou. Ok? Se te yon konsèy.